E bon, nou salye tout moun. Donk, se yon plezi pou nou kapab nou menm o nivo de grande dyaspora, pou nou pale de sa ki ap pase nan peyi nou, paske depi dè tan la, depi anpil, yon bon ti bout tan la, pou n pa di dè zane, nou toujou tande yon pawòl de Petro Caribe, de lajan Petro Caribe. Donk, nou konnen ke Petro Caribe a se yon lajan ke Venezuela, diran ke Hugo Chavez te nan vivan li, donk li te prete Ayiti, donk e pou te kapab fè devlòpman. Donk, se yon lajan ke nou p ap ka di sèlman se Ayiti, gen plizyè lòt peyi ki benefisye de li menm. Donk, nou plis fokis sou Ayiti paske nou menm, se Ayiti sa ki enterese nou. Donk, lajan sa, donk, tout moun te konnen li, jan li te itilize. Donk, dènyèman la, Lakou Siperyè dè Kont, apre anpil traktasyon politik, anpil pale anpil, li menm li sòti rapò li. Donk, atravè rapò ke Kou Siperyè dè Kont sòti a, donk, nou arive wè ke lajan Petro Caribe a, li menm, li mal pase. Li mal pase, li gagote, gen de moun ki anrichi yo ilisitman avèk kòb la, gen, epi majorite a, la grande majorité li menm ap peye po kase a. Donk, sa vin tounen yon vaste mouvman de koripsyon. Donk, ke anpil nan gran otorite nan Leta a, nou p ap sèlman di sèl yo menm, avèk dè konplis o nivo sosyete sivil, o nivo de patwona, eksetera, eksetera. Donk, koripsyon li menm li vale tèren. Donk, nou wè, e pèp ayisyen an, sitou anpil jèn, anpil nèg ki angaje yo, fi kon gason, yo menm yo pran lari pou yo kapab mande kont de kòb la, pou yo mande sa k pase. Donk, e pou jistis kapab fèt, moun ki gagote li, ki gaspiye l, donk pou yo kapab reponn devan lajistis de lajan sa ke pèp ayisyen li menm pa prèske benefisye de li menm. Donk, nèg ki itilize de pwojè bidon, ki itilize, nou kapab di, de sosyete ekran, de sosyete fiktif pou yo te kapab pran kòb la. Donk, nou menm o nivo grande dyaspora, kisa nou menm nou panse? Donk, nou menm nou panse, une fois pour toutes, fò jistis fèt. Paske nou pa nan pati pri mwen, nou pa nan pati pri, men gon bagay mesye yo bliye, mesye dam yo bliye. Pandan ke y ap fè mouvman Petro Caribe a, men gen plizyè sektè tou ki ladan l, ki touche. Men, nou vin wè gon bagay ki ap fèt la, ki trè, trè malsen, fò ke moun k ap fè mouvman Petro Caribe a trè vijilan. Yo fikse yo sèlman sou prezidan, prezidan, men prezidan pa sèl. Li gen de konplis. E nou wè osi, gen de moun ki itilize mouvman ki nan lari a, yo menm tou. Pa bliye ke mouvman Petro Caribe a, nou kapab di rapò kòb la ke Venezuela, se depi 2008 l ap depanse. Donk, se depi 2008 la tou, gen seri de nèg lè w wè ki kounya yo nan lari a, y ap fè mouvman, y ap rele, y ap di yo wi, jistis, jistis. Men yo menm tou, fò yo pa bliye gouvènman pa yo a te kòmanse l, gouvènman pa yo a t ap depanse tou. Ki rapò ki bay de yo menm tou, ki te enplike nan depans lan? E pa sèlman vin pran yon bout, yon tranch, pou yo kapab pran depi sou Martelly, ap rele anmwe, rele anmwe. Men e sou defen Préval. Donk kòb la te kòmanse sou Duvivier Pierre-Louis, 197 milyon, nou te tande anpil pawòl, anpil nan sans sa. E pa bliye te vin gon bagay CIRH. CIRH la, kiyès ki te vin ladan li? Ou te jwenn moun Clinton, ou te jwenn Fondasyon Clinton, eksetera, ou te jwenn Jean-Max Bellerive, anpil, anpil. Men, pwoblèm ki te vin rive tou, menm de otorite amerikèn tou, o nivo palman, kongrè a te kòmanse plenyen. Paske moun Clinton yo pa t fè yon bòn jesyon tou, non. Yo pa t fè yon bòn jesyon de kòb CIRH la. Donk, sa vle di ke tout sa yo, fò nou anglobe yo. Tout sa yo, fò nou wè yo tou. Anvan sa tou, te gen yon ti bagay tou, wi, sa yo te rele koperativ la. Fò n pa bliye kòb sa tou. Sa vle di, si n ap fè yon batay, fò n anglobe tout bagay nèt. Fòk pa kite seri de moun, jodi a, yo antre nan batay la paske yo santi yo ka rive sou yo. Donk, piske yo ka rive sou yo, yo rele anmwe, yo pran devan. Men yo menm tou, yo bliye si yo menm, yo gen afè pa yo tou. Donk, nou menm nou ta byen renmen ke pèp ayisyen an jeneral jwenn jistis. Paske anpil moun ki nan dyaspora a, nan gran dyaspora a, yo viktim. Yo viktim don pwendvi don lòt, don fason don lòt. Donk, yo viktim don gouvènman a yon lòt tou. Donk, pa sèlman vin rele kont yon gwoup sèlman, men lòt gwoup la tou l te ladan l. Donk, nou menm, sa nou panse, nou panse si gon bagay ki pou fèt, fòk li de manyè jeneral. Nou ta plis renmen ke tout moun ta chita pou nou ta kapab fikse tout responsablite yo. Ta fè yon gran rasanbleman pou n fikse tout responsablite, pou n di, pou n vide tout kontansye yo, pou n di tèl moun ou fikse, men sa w fè, men sa w fè, men jistis ou, men santans ou. Donk, nou menm se sa nou pwone. Donk, nou pa ta renmen lè dezòd sa ap fèt, dezòd ap fèt, boule kawoutchou, boule afè moun, kraze brize, anpil nèg fo filtre ladan l, nèg ki gen move lide vin foure kò yo pou yo vòlè afè moun, nèg ki gen move lide foure kò yo pou yo kapab fè zak malonèt, fè malvèsasyon, fè tout bagay pou viktim moun tou, pou fè regleman de kont. Donk, sa fè anpil moun ap mouri, gen de moun ki mouri dan de kondisyon ou pa ka eksplike, de jounalis ap mouri, polisye menm se pa pale, san konte moun enkoni elimine ke nou menm nou pa menm konnen. Donk sa vin fè ke peyi a vin nan yon mouvman de anachi la. Leta li menm, m kapab di endividi ki nan leta yo, yo depase pa lèzevenman, tout moun ap fè sa yo vle. Ou vin jwenn se yon vaste mouvman, yon gagòt. Yon gagòt ou pa konn kisa l ka fè. Men l ka debouche sou yon lòbèy tou si nou pa pran byen. Si n ap mennen mouvman jan n ap mennen l, se sou vyolans, sou dezòd. Se vre m dakò, fò nou fè pase, fò nou, men vyolans lan pa ladan l. Paske nou menm tou onivo dyaspora a, nou viktim tou. Nan ki sans n ap viktim? A chak fwa ke ou wè lavi chè a ogmante, li vin yon pwoblèm pou moun ki nan dyaspora. Paske moun ki nan dyaspora gen fanmi l ann Ayiti. Lè fanmi ap plenn, l ap di w, men sa, men sa, men sa, men sa, bagay yo vin pi rèd, pi rèd. Se kòmsi l pale avè w pou l di w menm fè yon plis efò, voye plis toujou. Donk, sa vle di ke ou menm, kote w ye a, selon chak moun ki nan yon pati diferan, sa fè n di w gran dyaspora, nan yon peyi diferan, nan yon peyi ki resevwa w, donk li ap pran panik. Imajine moun nan kote l ye a, l ap pran panik, epi li genyen moun ann Ayiti, fanmi li, ki yo menm nan yon difikilte. Sa vin fè moun nan psikolojikman li vin enstab, li vin ap toumante. E l pa ta renmen yon lòbèy eklate pou fanmi l viktim, paske nou menm, nou pa ta vle pou fanmi n viktim, pa ta gen moun ki ta renmen sa. Men, fòk mesye dam yo pran sa trè serye, trè o serye pou yo pa kite ke lòt moun manipile yo tou. Paske menm moun k ap manipile tou, gen anpil nan yo. Nou pa di tout non, gen anpil nan yo ki te mouvman, ki te nan depans Petro Caribe a, ki benefisye tou. Ki benefisye, donk, swa biznis yo, swa antrepriz yo benefisye, tou sa, swa yon pwòch yo benefisye. Donk, yo pa ka vin fè l kòmsi y ap goumen kont yon sektè sèlman, epi yo menm yo bliye si yo te ladan l. Donk, sa vle di ke nou ta renmen tout bagay fèt de manyè ekitab, pou jistis pa fèt, pou pa itilize l pou fè de pèsekisyon politik, dèske tèl sektè, tèl sektè m pa vle l la, tèl sektè m vle elimine, non. Men nou ta renmen pou tout moun yo, kòm moun k ap mennen mouvman Petro Caribe a, jèn yo, sitou pou nou kapab reflechi nan sans sa, pou nou pa kite nou manipile, paske se yon bon mouvman li ye, se yon bon bagay k ap fèt, men an menm tan tou, gen moun k ap fofile, k ap enfiltre, epi tou, ki yo menm tou, yo te nan gagotaj la, yo t ap gagote tou. Donk, nou renmen mouvman an, donk, nou ta renmen ke tout moun resezi yo pou pa kite sa vin tonbe nan yon lòbèy, men an menm tan tou n ap mande pou enstitisyon nou ranfòse, pou jistis ka fèt, byen ke nou kapab genyen de repwòch a Kou Sipèryè dè Kont ki ta yo menm te dwe bay rapò anyèl. Bon, yo pa te dwe kite se pil bagay ap monte, yo te dwe chak ane soti yon rapò, sa t ap pèmèt moun gen ide de yon lòt. Ou konprann? Men kanmenm nou felisite moun Kou Sipèryè dè Kont yo ki fon travay serye, ki bay rapò de 612 paj, byen ke gen dotre choz nou ta renmen yo fè tou, men sa vrèman li pèmèt nou gen yon ide de kòman kòb Petro Caribe a li pase, de jan li mal itilize, l gagote, l gaspiye, epi gen de moun, m kapab di yon minorite zwit zwit, ki benefisye, anrichi, epi tou la grand majorite peri. Donk, ke enstitisyon yo ranfòse davantaj, pou nou kapab omwen jwenn yon egzanp ki trase pou pèmèt ke lòt moun ki gen pou vin okipe espas yo nan diferant enstitisyon nan Leta a, pou yo kapab omwen konnen si yo fè tèl aksyon, gon repèkisyon. Donk, mèsi.